y ap fè gwo enpak nan mond lan. Yo simonte obstak e yo konn sa sa rele deplase mòn. Y ap fè on gwo diferans. Yo ka wa, yo ka rèn, yo ka lidè politik, yo ka lidè relijye. Men sa k pi enpòtan, sèke souvan, yo se moun ki p ap fè gwo bri, moun tankou w. Master Thinkers and Movers, moun k ap panse fò e moun k ap aji fò. Jwenn avèk mwen, Sè Maryse Nelson, e ann ale. Ann al rankontre youn nan yo. Hello la famille, hello, hello family. Byenveni nan chanèl Samaritan Global Outreach. Non mwen se Sè Maryse Nelson e nou konnen mwen gen, oubyen nou gen kòm bi nan Samaritan, e pa pou kont mwen m la, m pa ta ka la pou kont mwen. Nou gen kòm bi pou nou ede moun, pou nou motive yo, pou nou ankouraje yo, pou yo fè plis byen. Nou met an tèt ke yo deja ap fè byen, men nou ta renmen wè ke si nou met ansanm avèk yo, sa y ap fè a, li ka ale pli lwen. E nou menm sa n ap fè a, li ka ale pi lwen tou. So, se pou sa nou egziste nan Samarita, kote nou sèvi byeneme nan Etazini, Ayiti, Sendomeng, e nou gen timoun, nou gen medam yo, fanm kajou, nou gen gason yo, ewo, etsetera, etsetera. So, nou vle di w byenveni jodi a. Mèsi paske w pran tan pou gade videyo sa a, ki yon videyo espesyal anpil. Nou genyen pami nou yon master thinker and mover. Lè nou di master thinker and mover, se yon moun ki panse anpil e se yon moun tou ki pa rete nan panse a, paske si w rete w ap panse sèlman, w pa fè anyen. Pa vre? So, se yon moun k ap panse epi k ap aji. E ki reponn wi a lapèl, e jodi a m vle entwodui nou a sè mwen, sè m ke m renmen anpil, ke Bondye voye sou chemen nou, se sè Elda Celestin, femme de Dieu au service de Dieu, k ap fè yon travay eksepsyonèl nan mond evanjelik la. E jodi a, Bondye fè nou gras, nou genyen l avèk nou, nou ta renmen entwodui l a kominote sa, Samarita, nou entwodui w a sè nou, Elda Celestin, ki pral pale nou un petit peu de li menm. Bienvenue, Sister Elda. Mèsi, sè Maryse. Mèsi bokou dèske w te kapab chwazi mwen pou ke m te kapab ansanm avèk ou maten, aprèmidi a, pou nou ta ka pale un peu de travay ke Bondye ban nou. Nou, kòm ou sot di l deja, se sè Elda Celestin. Femme de Dieu au service de Dieu. E se yon gwo travay. Se pa yon travay ki fasil, men daprè apèl ke Bondye ban nou. Bondye ban nou apèl sa depi an 2008. 2008, le plus souvent, fanm kretyèn, nou pa dòmi anpil. Se toujou lanwi, nou kouche, n ap dòmi, nou reveye pou nou priye. Epi an priyan, se tankou w tande vwa a k ap pale avè w, ki di m, ou pa wè jan gen travay ki dwe fèt nan legliz yo pami fanm yo? Konsa sa vin ap pase nan memwa mwen. Ki travay konsa? Ou pa wè jan nan legliz yo gen anpil divòs, anpil separasyon, dam yo soufri. Epi, pandan ke m ap panse konsa, an priyan, m t ap priye. Epi priyè a stop, epi se sa k ap pase nan memwa mwen. Epi m di, waw, eben, sa m ta fè la? Se tankou m te konnen. E ide a di m ou bezwen fè konferans pou fanm yo. Men se pou nou chita, pou nou pale ansanm. E pandan ke n ap pale, pou yonn ap esplike, sa di w me kote l ye, sila di me kòman l ye, epi la nan konferans la, du sol des idées. Yo ka jwenn limyè. So m di, Senyè, m pa konn fè konferans deja. Epi pandan m ap di sa, epi se ide a ap di, me sa w pral fè, me kòman w pral fè. Depi lò 2008, le Seigneur ban nou travay la. Lè nou reveye, m al jwenn yon lòt, yon sè, pou m di, men ki vizyon ke Bondye ban mwen. Dam nan reponn, li di, men sè Elda, vizyon sa se vizyon pa w sèlman l ye. So, m anbrase vizyon an. E depi lò, vizyon ap travay. Pandan ke vizyon ap travay, nou jwenn anpil lòt moun k ap di sè Elda, si m te konn tande w, 2 zan de sla, 3 zan de sla, maryaj mwen pa ta kraze. Si m te konn tande w, Sè Elda, Sè Elda, kote w jwenn pawòl sa yo? E mwen di w ke vizyon an soti, Sentespri ban mwen nan Tit chapit 2. Kòman ke nou menm lè fanm, devwa nou. Labib di m fè konprann ke si nou konnen pa devwa nou, n ap fè li. Ou p ap fè l pou yon moun, w ap fè l pou Bondye. Vwala. Pou nou travay pou Bondye. So se depi lò, femme de Dieu, epi non an vini tou, wi. Reyèlman, non an vini, paske m pa te, se pa mwen ki chita panse, ap chèche, li di, ou se femme de Dieu, au service de Dieu. Men sa m renmen anpil, anpil, Sè Elda, m renmen ke w reponn a lapèl, m renmen ke ou di menm jan avèk anpil sèvitè, sèvant Bondye, lè yo fèk tande apèl la pou yo di, men mwen m pa konn anyen nan sa, Seyè m pa konn anyen nan sa. Wi. Epi se kounye a pou wè jan w ap briye, pa vre? E se Bondye k ap travay nan ou menm. Wi, wi, Bondye k ap travay. E pou m byen di w, depi Bondye ap travay, gen te fwaye ki te divize depi plis de 5 an. Lè moun nan rankontre avèk mwen, m pa ba w, m kòmanse pale ak moun nan, m esplike w, men kòman maryaj la ye, men kòman, kòmsi nan maryaj la, sa k plis enpòtan, se kisa w ap fè pou Bondye ladan. Bon bagay. Bondye, kisa w fè pou non Bondye glorifye nan maryaj la. Vwala, vwala, vwala. Se tout sa nou pale de, nou presize, paske vi espirityèl ou, li trè enpòtan nan vi de chak jou. Se sa anpil moun pa konprann. Li trè enpòtan vi espirityèl ou. Chak jou, èske sa m ap fè a, li fè Bondye kontan? Èske sa m ap fè a, fè Bondye plezi? Se sa k fè kounye a, nou menm fanm de Dye, gon kote m te pase, gon fanm ki wè mwen, epi fi a di, machann lwil la. So, sa k fè y rele machann lwil, se paske nou t ap pale nan Matye 25. Parmi les deux groupes de femmes. Epi m di gen yonn ki pa gen lwil, men a jodi a m pote lwil pou nou. Lè m di yo m pote lwil pou yo, pou konnen ke men ki sa yo bezwen pou mete lwil la, depi lò, moun nan, dam nan rele m machann lwil. Kounye a m blije mete, en plus de femme de Dieu au service de Dieu, m mete machann lwil la. So si m rele w machann lwil, pa gen pwoblèm nan sa? Ditou, ditou. Okontrè, m pi renmen machann lwil la toujou. Pase femme de Dieu au service de Dieu a. Amen. Men, se yon gwo travay. Di sa ankò, silvouplè. Men se yon gwo travay. Yes. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Mwen wè ke femme de Dieu, se avèk, li pa gen S ladan, so se ou menm ki femme de Dieu au service de Dieu. Men, m konnen ke w travay avèk lòt byeneme. Èske w ta renmen di nou kiyès ki solid avèk ou nan travay sa a? Monchè, m gen sèvant solid avèk mwen. Premyèman, m gen sè Valentine Gervais. Yon fanm solid. Lè w bezwen konsèy, se rele sè Valentine. Mwen genyen avèk mwen yon lòt sèvant ankò ki rele sè Marie Richard. Nenpòt kote m prale, nenpòt sa m ap fè, m di an avan. Mwen genyen sè Sonide ki de Florida, sè Sonide Pierre, ki aktyèlman Florida. Mwen genyen sè Yanick Sylvestre, ki Florida tou. Plis mwen genyen sè Garnide, Garnide Paulin. Nou travay byen, nou travay ansanm. Paske Femmes de Dieu au service de Dieu, nou fè konferans dè fanm 2 fwa pa ane. Fanm rankontre, si nou ka fè yon ti pyès teyat ladan, nou fè yon pyès teyat, se yon fason pou amize moun yo, ankò nan bi kretyèn nan, ou konprann? Nan bi a, nou fè yon pyès teyat, plis nou manje ansanm, paske depi fanm de Dye ap reyini, fò gen manje, se fanm ki la. Nou reyini ansanm, byen bèl tab ranje, tout bagay, epi nou reyini ansanm, epi nou fè deba. Paske fanm de Dye, jou sa ou pa vin preche, men nou pote yon sijè pou nou debat antre nou, pou tout lòt ki la, pou yo kapab santi bezwen an, kòman ke yo kapab ede yonn lòt. Ok, men ki kote ou fè konferans sa yo? Èske se nan New York sèlman oubyen? Bon, depi 10 an nou ap fè l nan New York. Ok. Nou toujou fè l nan legliz kote nou ye, paske o pwen de vi ekonomik, nou pa vle antre ladan. Konprann? Paske kon w kòmanse fè travay la epi w ap di konsa, m pral fè konferans tan kòb, tan kòb, kounye a moun kòmanse fè bak. Men nan legliz nou, kote nou ye a, m pa kache di w, pitit mwen, plas la konn twò piti pou resevwa fanm. Paske nou envite fanm de plizyè lòt legliz. Kounye a se yon plan ke nou genyen pou nou wè si ke an 2024 la, pou nou ta ka lwe yon plas. Ok, ok. Pou nou kapab fè l, paske i grandi anpil, femme de Dieu. Ok. I grandi anpil. So, si m vle konprann, se ke nou fè konferans lan, men nou pa mande moun yo pou yo peye anyen, se jis vini. Jis vini. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Wi. Ebyen, kijan w fè pou reponn a depans yo? Paske kèlkeswa jan sa ye, gen depans ladann kanmenm. Anpil. Anpil depans, men dam yo ki ansanm avèk nou an, nou kolabore ansanm. Epi legliz nou, kote nou pase a, ki tèlman renmen travay la, yo ban nou èd. Ok, ok. Very good. Se konsa sa ta dwe ye. M panse sa tou, paske anpil fwa n ap fè pwogram yo vrèman sis, epi nou oblije mete yon pri, paske se yon lwo kote, fò w peye kote a. Men sa vrèman fè ke gen de fwa pwogram yo pa reyisi paske moun yo pa ka, oubyen gen sa k pa vle, yo jis pa renmen afè lajan. Depi se pou lajan. Yeah, yeah. Yo pa vle apwoche. Men nou toujou, pa la grâce de Dieu, nou pa fè l pou kòb. E lòt legliz yo, bon, ou konn sa k fèt? Gen legliz, lè yo vini nan konferans la, apre lè yo fin ale, yo voye yon don. Oh, wow. Se kòmsi moun nan di, ou, travay sa a, li pa ta dwe fèt fri. Nou resevwa don, mete l akote. M konprann sa w vle di an, Sister Celestin, paske lè w met lajan nan koze a, vrèman, li vin yon lòt, li vin monte nan yon lòt dimansyon, men gen de fwa, epi tou, si tèlman gen moun, mezanmi, nou p ap antre nan sa paske nou pa gen tan. Fò w retounen, wi, koze k gen pou di, paske gen anpil moun deyò a k ap fè travay la, konsa, oubyen yo di y ap fè l, men w wè yo plis chita sou lajan. So, sa w ta di, an nou fini avèk sa w pral di nou la sou koze lajan sa. So, kisa ankò w panse w te ka di nou de sa? Pou lajan, lè w ap fè li, moun yo panse se yon biznis w ap fè pou antre lajan. E sèvant, sensèman, mwen dòmi yon jou swa, mwen reve genyen yon moun, yon legliz ki envite m pou mwen pale avèk yo. Avan tou, m vle di ke sè Elda se yon senp sèvant. Mwen menm se yon sèvant Bondye. Sa vle di, si w pa vle zan bezwen ban m yon tit, rele m sèvant. Paske m pa gon tit ni de pastè, ni de evanjelis, anyen. I'm a single servant. Amen. Epi, legliz la rele mwen nan dòmi an, gon legliz ki rele m. Epi m ale pou m preche nan legliz la. Epi lè m rive pou m devan legliz la, gen yon moun ki wè m, epi di, oh, se ou nou t ap tann wi. Epi pran anvlòp. Sa vle di, mete yon lajan anndan anvlòp la. Li ban mwen. Toutswit, m pran anvlòp la, m mete l anndan Bib la ke m pral pale ladan an. Epi lè m rive sou chè a la, m bliye tout sa m ta pral di. Tèt chaje. Sa rann fè, Sentespri di m, ou p ap fè anyen pou lajan. Se pou glwa mwen. Wow. Ou konnen depi lò, menm si m ale nan legliz, lè m fini yo ban m kòb, m pa ka pran lajan. Wow. Ebyen, paske m pè pèdi gras Bondye mete pou mwen, nan mwen. Wow. E poutan, nou bezwen lajan pou nou viv. Ou konprann? Men sa Bondye fè pi gran pase kòb la. Pitit, se Bondye sa n ap sèvi a wi. Gen de lè Bondye, w ap di, Bondye, what? I don't get it. I don't get it. Se vre, ou bezwen lajan, men kounye a l di w, li pa pou ou menm. Non, non, li pa ban m. Wow, wow. E epi m te vle di w ke sijè ankò femme de Dieu au service de Dieu. Se paske lè nou gade legliz yo, gen anpil fanm. Fanm yo nan jèn de priyè, fanm yo priye anpil, fanm yo jene anpil, yo mache legliz anpil, yo sèvi Bondye anpil, men yo an vi espirityèl, anndan kay yo, travay la pa fèt. Got you, got you. Men nou vle ke, se sa k te rive lè 10 vyèj. Gen senk nan yo, yo anndan lakay la. Yo fè ni travay lakay la, paske Labib di konsa, si yon fanm pa pran swen dè syen, sa vle di swen kay ou, mari ou, pitit ou, ou pi mal ke yon enfidèl. Se 10 vyèj la, senk nan yo, non sèlman yo pran swen dè syen, lè yo fini, yo dan lapriyè, yo dan tout lè aktivite, ou konprann, yo pran tout chaj yo. Men gen senk lòt, yo nan priyè, yo nan jèn, yo nan aktivite legliz, tout bagay, men yo pa pran swen dè syen. Sa vle di, kon w reziste a pran swen dè syen, sa vle di ou fè enpe, ou pa fè tout. So, se sa k fè Femme de Dieu au service de Dieu ap ankouraje tout fanm. Nou renmen Bondye e nou tout nou vle sove. Nou tout n ap sèvi Bondye pou nou sove, men pa bliye fwaye a. Vwala, vwala. Sa vrèman enpòtan paske nou wè ke sa fèt vrèman, ke gen de fwa nou si tèlman involve nan legliz, nou la, n ap vire tounen, n ap travay pou Bondye. Anpil. Nou bliye fwaye a. Sa vrèman enpòtan. E m panse sa pou kont li, se yon lòt sijè ki mande yon lòt reyinyon, yon deba, menm yon konferans menm sou sa, paske bagay sa yo, yo vrèman ap kraze nou andedan legliz. Sister, kisa w ka di nan travay ke w ap fè pou Bondye a? E se yon travay enòm. Plis ou pale de li, se plis nou wè lajè bagay sa. Kisa w jwenn ki pi difisil ladan? Sa k pi difisil ladan, se lè ke ou pale pawòl la, tankou m gen dam ki rele m ki di m, Sè Elda, m konprann tout sa w di yo se Labib, m konprann yo, men li pa fasil. Mwen, m p ap ka fè yo non, Sè Elda. Li pa ka fè yo. Kounye a, w ap gade, e pa pawòl la w pa di. Sa Bondye di a, ou di l. Men lè w fin di pawòl la, ou ta renmen l antre nan kè moun nan e pou pote de bon chanjman nan vi espirityèl la, dam yo, yo jwenn li difisil pou yo aplike pati sa a, pati pran swen dè syen an. Dezyèm pati a ki difisil la, se lè ke w ap pale moun nan de, la Bible di nan Tit chapitre 2, men devwa mwen menm avèk nou, men devwa nou, pou nou enstwi jèn yo. Yo pa kapab vre. Yo reponn kareman, Sè Elda, li pa fasil. Ya, ya. M ka konprann sa, paske nou jwenn sa tou. Men, ou konn kisa m panse? Ou te di l avan, wi, gon moun ki te di w, Sè Elda, sa se vizyon pa w. So, sa se travay pa w. Ou reponn a, e kòmsi m ta di w Bondye ba w yon devwa pou w fè. So, ou menm ou fè devwa a. Èske w konprann? Men, at the end of the day, se Bondye li menm. Depi w seme, ou fè semans lan, right? So, kounye a, se Bondye ki pral, sa pa, paske yo reponn ou konsa pa vle di ke travay la pa t fèt oubyen ke pa gen chanjman, non. Chanjman gen dwa fèt apre mwen menm avè w nou kite tè sa a, wi, sis. Wi, wi. Men depi nou fè travay Bondye a. Se sa k fè m pa dekouraje nan travay la. M pa dekouraje paske m konnen anpil fwa, moun yo di w, yo di w konsa ke Sè Elda, pa lage non Sè Elda. Pa give up, pa kite travay la Sè Elda. Men pandansetan w ap di, ben, kisa travay la pote? Kisa? Men se lè w jwenn yon moun ki di w pa dekouraje, ou di ok, kite m kenbe. Sitou nan kominote pa nou an, nan kilti pa nou an, Li pa fasil pou wè moun vin di w, sis, bon travay, wi, oubyen, ou konprann, w ap plis jwenn kote yo kapab plis ap kritike w ke pou yo ta di w good job. Men nou pa fè travay la pou good job pèsonn anyway. Èske w konprann? Epi tou, gon lòt bagay tou, gon lòt bagay, paske sijè ke ou menm w ap pale de yo, yo se bagay kòmsi anpil ladan yo tabou. Se pa bagay moun renmen, kòmsi pou konn istwa k ap pase anndan kay yo. So, yo ka byen apresye sa w di a, sa w ap fè a, men yo rete nan silans yo, èske w konprann? Men nan kè yo, y ap priye Bondye pou w kontinye. Mèsi. Paske an silans, y ap tande w, ou konprann? Mèsi. So, yon bèl, bèl travay ke w ap fè a, sis. So, mwen wè chanèl ou sou YouTube, bèl bagay, bon bagay. E mwen ka imajine, paske avèk sa ke nou fè la nan Samarita, li sèlman mande anpil travay, fò gen tan pou fè l, apre sa fò repase li, fò sesi, fò sela. M ap mande ki kote w gen tan pou fè sa w ap fè sou chanèl pa w la? Kote w pran tan pou chita epi pou fè deba sa yo, pou longè mwen wè tan mwen w met ladan li? Sèvant Bondye m nan, li pa ban m tan. Wow. Paske m sèlman konnen lè m poko jwenn yon sijè ki vini nan tèt la, m di, Senyè, vandredi ap rive, wi Senyè, sa m pral di? Kisa w vle m di? Epi, m li, depi m ap li Bib la, ou gon vèsè ki atire. Lè vèsè a atire, m di, wow, thank you Lord, ou pare m. E konsa, epi kounye a vèsè sa a, m pral medite sou li. M medite sou li, epi le Sentespri di tout sa li vle di, paske non seulement je suis la servante du Seigneur, qu'il me soit fait selon sa volonté, men Jezi Kris li menm li te di, tout sa l fè, tout sa l di, se de papa li yo soti. Amen. So m p ap ouvri bouch mwen pou m pa di, Senyè, itilize m kòm Jezi. Amen. Di tout sa w vle di nan vèsè sa a. Tankou pa egzanp, m ap tande nan Efezyen 6, Efezyen chapitre 6, kote ke la apôtre Paul t ap pale de les armes spirituelles. Sèvant, tout moun tande les armes spirituelles, paske m te genyen yon sè ki te konn ap di m, Sè Elda, avan w kouche dòmi, se pou di, mete nan tèt mwen, mete nan tèt mwen le casque, mete la cuirasse, mete, men moun nan pa konn sa l ap fè. Wow. Kounye a, Sentespri voye m chita nan vèsè sa. Pou m detaye sa kuiras la ye. Kuiras la se lè Jezi anndan kè w. E lè l anndan w, ou konnen li la. Li bare w contre les attaques du malin. Se sa kuiras la ye. Men lè w mete ceinture de vérité a, ceinture de vérité a, fò laverite a nan ou. Kiyès ki laverite? Se Jezi. Fò verite a, ou pa ka yon moun k ap bay manti, k ap mennen yon seri de aksyon, epi pou di w laverite pou senti w. Verite a se ankò la pure parole de Dieu. Zèl, chaussure zèl la, se pou aktiv, se pou vanyan nan travay Bondye, ou pa ka tyèd ni bouyan. Alò, moun yo pa konprann sa sa ye, les armes spirituelles. Men le son, mon Dieu itilize m pou m esplike kisa zam espirityèl la. Ou gen dwa di w abiye an zam, e poutan w pa genyen l vre. Tèt chaje. Èske w konprann? Paske èske w gen Jezi anndan w? Se sa. Lè kuiras la devan w, lè bal la frape la, li tounen bak kote l soti a. Se paske kuiras la gentan di w di, otre, lè, an nou di egzanp tantasyon yo. Lè tantasyon an vini, li frape w. Pa de di kounye a li frape w, pou al fè l. Men, tande, e Jezi k la, e Sentespri k anndan w nan. Li di non, autrefois j'étais ténèbres, mais aujourd'hui je suis lumière, je marche comme enfant de lumière. Sa vle di ou kick back. Menm jan Jezi Kris te di nan dezè a, Tu ne tenteras point le Seigneur ton Dieu. Èske w konprann? So, tout sa, le Seigneur Jésus, m gras pou m di sa ke i vle. Kòmsi m vle, le Seigneur ede m a detaye vèsè yo, en parlant de la paix. Lè pou detaye lapè, ou dwe pa di sèlman Jezikri ba w lapè. Ou pa ka rete sèlman pou di konsa ke, oh wi, e fò w fè lapè avèk Dye, ou poko la menm. Paske gen de pè, yonn avèk Dye, yonn ak an Dye, ou konprann? Gen yon pè pou fè ak Bondye, fò w fè pè ansanm avèk Sè Mariz. That's right. That's right. Fò m fè pè ak mari m. Fò m gen pè ak pitit mwen. M pa ka sèlman fè lapè ak Bondye. Ou konprann? So, le Seigneur Jésus ede nou. Nou di Bondye mèsi pou sa. Amen, amen. Bèl limyè ke nou jwenn. E sa mande tou ke ou menm k ap fè travay sa, e moun ki vle tande pawòl sa ke w ap pale yo, pou yo mete yo an aksyon, sa mande tou ke gon antrènman ke yo dwe fè. Fò yo rete nan Bib la. Fò yo li lòt Bib k ap, lòt Bib, e pa lòt liv ki byen ekri k ap kore yo. Fò, ou konprann, so gon anpil pou yo fè tou, sis. Bon bagay nèt. Mwen te vle poze w yon dènyè kesyon avan nou di moun yo si yo bezwen kòman pou yo jwenn ou. Sijè de kolaborasyon. Nou wè nan mond ke n ap viv lan, sitou nan kilti pa nou an, kòm Ayisyen, nou wè anpil ke chak moun kòmsi gen ti koze pa yo y ap fè pou Bondye, travay Bondye. Mwen agoch, ou adwat, ou anlè, m anba. Èske w konprann? E se pa souvan ke w jwenn gwoup ki vle travay ansanm, yo pè pou moun pa vòlè moun ki avèk yo a, legliz pè lòt legliz. Se yon koze de divizyon olye de miltiplikasyon ke evanjelizasyon ta sipoze ye. Kijan w wè koze sa a? Èske w gen anpil espwa ke sa pral chanje oubyen di m sa w panse? Nou wè ke kòm ou sot di sa deja, lè moun yo tande pawòl la, fò yo fè yon efò pou yo mete l an aplikasyon. Mwen eksperyanse li la dènyè fwa. Chak moun gon misyon. Chak moun gon travay. Ou gen dwa gen menm misyon avèk mwen, men le Sentespri itilize ou nan lòt fason. Amen. Tout pou la glwa de Dye. Amen. Mwen rankontre yon dènyè fwa, yon kote m te ye, men moun yo se moun pa mwen. Pote yon ti kat ban mwen, lè m gade kat la, m wè se yon, yo fòme yon gwoup de fanm ankò. Men, m santi kè m fè. M di, waw! Yo ta vin ede m nan sa m ap fè a pou nou travay ansanm, moun nan pito ay fè yon lòt. Si w vle kwè, sè mwen, chak gon travay pèsonèl. Epi, Sentespri gentan di m, oh, men travay la gran, se peu d'ouvriers. That's right. Menm kote a, sèvant. M di, waw! M di, mèsi, Senyè. Y ap ka fè travay pa yo a, men y p ap janm pa w la. Amen. Menm si w ap pike zoranj nan menm pyebwa avèk mwen, men m ap si e sèten gon kalite zoranj ke w jwenn, se pa li lòt la jwenn. So, depi lò, Bondye ede m. Kòmsi kite travay la, chantye a gran, mwason an gran, pou tout fanm ta travay. E se sa ankò, sèvant, mwen gen yon sè an Ayiti, tout tan k ap rele m. Mèsi wi, sè Elda. Mèsi, sè Elda. Paske lè m voye pawòl yo, li jwenn tou pou l ay bay pawòl la yon lòt kote. Sè Elda, oh, w ap tiye m jodi a. Travay la gran. Se pou tout moun travay. Yes, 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 yes. Bravo, E sa fè yes. pa gen konpetisyon, li pa fè m pè ni doute anyen. Sentespri di non. Ou gen djòb pa w, li gen djòb pa li. Vwala. E sè Elda, le jou ke nou tout wè l konsa, Gade sa k ap pase nan wayòm Bondye a, ki gen pou pase, pou ke nou tout wè l konsa, epi nou tout ap sipòte lòt, epi si w ap fè yon bagay New York, se pou m mare ti pakèt mwen pou m monte New York pou m al pote sipò bay sè mwen, e ou fè menm bagay la pou mwen. Èske w konprann? Paske nou tout, nou se sòlda nan menm ame a. Gen de lè nou bliye sa. Yon sèl bòs. Yeah, jan w di an, travay ke Bondye ba nou fè a, li gen dwa parèt kòmsi se menm, men li pa menm. Paske fò w gade, fò w gade eksperyans mwen, fò w gade kiyès mwen ye, fò w gade ki relasyon mwen menm mwen gen avèk Bondye. Se kòmsi McDonald avèk Burger King, yo ka nan menm kònè a. Èske w konprann? Wi, wi, E yo tout gen kliyan pa yo. Tout gen kliyan. Wi. Se bèl bagay. So, m swete ke legliz yo ta konsa, epi pou yo, ou konprann, pou nou pèmèt ke moun yo, bon, mwen menm, ou wè nan Samarita, sis, nou pral fini. Nan Samarita, youn nan bagay ki fè m plezi anpil, se lè m wè yon moun te vini avèk nou, epi moun nan te yon ti jan timid, li pa t konn vrèman, menm pou l fè yon lekti, se te konn pwoblèm. Epi w gade w wè moun nan grandi, èske w wè moun nan kounye a ap pote pawòl, moun nan sesi, epi kounye a l di w, bon, m pral kòmanse tèl bagay tèl kote. Woy, se fèt, sister. Se fèt, pa vre? Sa vle di travay la fèt, gen rekòlt. Egzakteman, egzakteman. Mezanmi, si, sis. Bondye nou an gran. E mwen vle di w ke travay ke m ap fè a, mwen viv li nan vi espirityèl mwen. M pa perfect. Ou konprann? Genyen ti bagay ko ki bezwen chanje toujou. Mwen nan vi maryaj mwen, mwen viv li. Nan fwaye a, mwen viv li. Nan timoun yo, mwen viv li. Ou viv sa w ap fè a paske jou m tonbe sou vèsè sa, li te trè di. Ou menm k ap anseye, ou pral pini pi di ke lòt la w ap bay levanjil la. So, èske m ta vle pini pi di? Non. E sa vle di, lè m ap di w lapè, mwen dwe yon ajan de pè. Lè m ap di w sanktifikasyon, mwen dwe yon fanm sanktifye. Ok? Mèsi. Epi tou, se kòmsi m ta di w ou peye pri a tou, paske fò w viv li, paske fò nou onèt. Fò nou onèt a moun yo, ou pa ka santi w yon fason pou w ap di yo yon lòt, èske w konprann? Sitou kòm fi, ou konprann? Sitou kòm fi, fò nou onèt youn avèk lòt. Well, sister, mezanmi, gade yon koze. Lè m kontan, m kontan pawòl la, m konnen se pa dènyè fwa ke w ap avèk nou. Ou se yon master thinker and mover. Ou panse, moun yo ka wè kòman w panse, e moun yo ka wè kòman w ap move tou. Petèt gen moun ki ta renmen envite w vini fè konferans paske w fè sa. So, si yon moun ta renmen get in touch avèk ou, rantre an kontak avèk ou, kijan pou yo fè sa? Bon, mwen, kòm tout, Sè Elda Celestin, depi w mete l, femme de Dieu au service de Dieu, nimewo telefòn mwen se 516 451 2367. 451 23 67, area code 516, ok? Ou ka rankontre avèk mwen. Epi apre sa, nan YouTube, comme à l'ordinaire, chak vandredi, Ok, so sou YouTube la, di YouTube la ankò. Paske li Femme de Dieu au service de Dieu. Femme de Dieu au service de Dieu. Nan YouTube, chak vandredi de 6 heures pou 6 heures 30. E si w pa ta gen chans pou la de 6 heures la, ou mèt monte, paske pwogram nan rete la ap tann yo. Exactement. E pandan w monte sou Femme de Dieu au service de Dieu à 6 heures pou 6 heures et demie chak vandredi, sa vle di ou live 6 to 6:30, n ap mande w tou, lè w monte, ede Sè Elda fè travay la, tanpri. Men kisa w pral fè? Kòman w pral ede Sè Elda? Lè w monte, w ap subscribe, w ap abòne sou chanèl. Tande, pa gen 5 kòb, w ap peye 5 kòb. Yo p ap anniye w. Gen de fwa gon pil notifikasyon w ap jwenn pou yon lòt pil lòt bagay ki p ap ede w ditou. So, lè w abòne, sa vle di chak fwa ke byeneme a mete yon videyo, w ap konnen. E w ap kapab gade l, w ap kapab patisipe la, w ap kapab pataje l avèk lòt byeneme. Epi sa ap fè travay la ale pli lwen. Èske w konprann? Mete yon ti like. Se evanjelizasyon, right? Evanjelizasyon elektwonik. E sa l ye, wi. Amen. Bèl pawòl l ap di nou yo prale kote ke mwen menm avèk ou, nou pa ta ka ale. So, fò nou entèlijan anpil pou nou konprann ki sòt de avantaj ke YouTube ba nou. Epi tou, w ap like videyo a, paske sa pral ede l. Gon bagay ke YouTube fè, plis ou like videyo a, se plis YouTube li menm li voye l bay lòt moun. Èske w konprann? YouTube voye l bay lòt moun tou. Plis ou pataje videyo a, YouTube wè ke y ap itilize konpayi l lan, sa enterese l, epi kounye a li menm li voye l bay lòt plis moun. Èske w konprann? So, ede sè Elda fè travay la, e nou mande w pou ede nou tou nan Samarita Global. Si w renmen sa w wè jodi a, menm si w pa renmen l, ede nou kanmenm. Subscribe, w ap jwenn yon bagay ou renmen pli ta kanmenm. Ok, ok. Ebyen, sè Elda, nou ta renmen ba w opòtinite pou dènye mo avan ke n ale. Bon, nou di Bondye mèsi pou rankont sa. Network sa fè m byen anpil. E se te an priyan, lapriyè a mwen ki fè m rankontre avèk ou. Paske m t ap mande Bondye pou elaji travay la. Epi Bondye fè gras, m vin rankontre ak Sè Maryse, m pa konn kote Sè Maryse soti, li parèt sou mwen. Ok, nou di Bondye mèsi pou sa. E nou di ke avèk gras de Dye, nou vle kontinye travay ansanm avèk Samarita. Nou vle fè pati, kontinye travay ansanm avèk yo, e ke pou Bondye kapab kontinye grandi travay Samarita. Paske m santi travay la anpil, li gran, paske lè m ap gade nan YouTube, m ap chèche konn sa Samarita, mwen wè yon gran travay, Sè Maryse. Ok? E avèk lèd de Dye, m konnen Bondye ap beni w atravè travay sa. Gloire à Dieu. Ap kontinye beni w. Mèsi anpil pou envitasyon ke w te ban mwen aprèmidi a, ke Bondye kapab kontinye beni, beni fanmiy ou, beni tout moun lakay ou. Paske yon jou, Sè Maryse, pou ki n ap travay si w konnen. Avèk lamou, n ap travay avèk premye amou nan. Letènèl te di konsa, ou kite premye amou nan. N ap travay, men avèk premye amou nan. E yon jou mwen avèk ou nou va wè ankò nan syèl la. Sa w di? Oh yes ma'am. Yes ma'am. Men avan nou wè nan syèl, se pou nou wè Brooklyn. N ap wè, n ap wè la, n ap wè la. Bondye gran. Ah, nou vle remèsye tou, jis avan n ale, nou vle remèsye Bondye pou Sè Beaubrun, Sè Ghislaine Beaubrun, ki konekte nou ansanm, epi ansyen pastè nou, Pastè Pascal, e Sè Raymond, tout moun sa yo, se apati de yo menm ki fè ke nou, se yo menm ki te fè nou vin rantre an kontak. Epi tou, ou te di yon bagay, sis, byen vit, ou di konsa ou te fè yon priyè, ou di Bondye elaji teritwa. Ebyen, m te fè menm priyè lan, kòmansman ane a, m di Bondye, m ap travay pou ou, men fò m wè plis fwi, paske pawòl ou di, fò nou wè fwi, fò nou wè plis fwi, fò nou wè anpil fwi. So m di Bondye fè nou jwenn fwi e konsa ke w vini. So nou di Bondye mèsi pou ou tou. Nou di w mèsi ou menm ki te pran tan pou gade videyo sa e ki ap pataje tout sa ke w te tande a, ni nan Femme de Dieu au service de Dieu channel la, ni nan Samarita Global. E nou ap ankouraje w pou sonje pou toujou, toujou fè byen, pa janm bouke fè sa ki byen. E si se volonte Bondye, nou va wè w ankò nan yon lòt emisyon avèk yon ti byenneme ki se yon master thinker and mover. Ke Bondye beni w. Pase bòn joune, bòn aprèmidi, sa li ye a. E we love you very much. E Mèsi. I love you too. I love you too. I love you too. Yes. Bye, everybody. Ok, bye. Nou salye nou.